Koute sou radyo sa tout enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm viris sida ak medikaman antiretwoviral ARV. Enfòmasyon sa yo se Enstiti Panos, MSPP PNLS ansanm ak lòt patnè sante li yo ki pote yo pou nou gras ak finansman PEPFAR ak USAID. Bonjou tout moun alawonnbadè, non pa m m ap raple l se Cossy Roosevelt, m se jounalis ki espesyalize l nan kesyon sante. Se toujou yon veritab plezi pou m prezante nou emisyon Enfòmasyon nou dwe konnen sou ARV yo. Doktè Emmanuel Belimer, ki se yon espesyalis nan maladi enfeksyez, ap pote pou nou bon jan enfòmasyon. E jodi a nou pral pale sou tretman ARV kay timoun, adolesan. Bonjou Doktè Belimer. Bonjou Cossy, epi bonjou tout moun. Doktè Belimer, pou nou rantre danble lan emisyon an, ki kalite dega viris sida ka fè sou timoun, sou adolesan? Lè yon timoun oubyen yon jenn gen viris sida a nan san l, viris la ka fè gwo dega sou li pi devan si li pa pran bon jan swen ak trètman. Pa egzanp, viris sida a ka vin afebli sistèm iminitè ak mwayen defans ki la pou pwoteje kò li kont mikwòb ak enfeksyon opòtinis tankou tibèkiloz, maladi zona, enfeksyon ak bouton sou po, enfeksyon nan vant ak dyare san rete, enfeksyon respiratwa grav nan poumon. Viris la ka menm atake sèvo li, anpeche li travay byen lekòl. Kidonk, viris la ka fè timoun yo vin mèg, chèch anpil e l ka menm touye pifò ladan yo anvan yo rive nan laj granmoun. Men sa tout moun ta renmen konnen doktè, èske gen yon medikaman ki ka evite konplikasyon sa yo? Wi, jounen jodi a gen medikaman ki rele antiretwoviral alyas ARV ki anpeche viris VIH sida a touye oubyen fè dega kay tout timoun ak jenn yo. Tout timoun ki ta enfekte ak viris sida a, swa depi nan vant manman l, swa pandan alètman matènèl, dwe pran medikaman ARV yo chak jou san kanpe. Medikaman sa yo senp epi fasil pou bwè. Yo pa vrèman gen efè segondè dezagreyab sou devlopman kò ak lespri timoun yo. Alòs, ki byenfè ak enpòtans medikaman ARV yo genyen pou kò yo? Lè yon timoun enfekte ak jèm VIH sida a pran medikaman ARV li regilyèman chak jou, san sote youn, apati 3 pou rive 6 mwa, lè nou menm pèsonèl sante yo fè egzamen tès chaj viral pou mezire kantite viris sida a nan san l, aparèy laboratwa tès chaj viral p ap menm ka wè viris yo ankò, tèlman kantite a ap vin piti zwit. Se sa nou rele chaj viral endetektab la, oswa li vin endetektab. Lè yon timoun endetektab, l ap ka viv lontan an bòn sante, aprann byen lekòl, e li p ap ka transmèt viris sida bay okenn lòt moun nan fè sèks lè li gran. Kidonk, jèm sida a vin entransmisib paske endetektab egal entransmisib. Sonje, fòk timoun nan pran medikaman l pandan tout vi li chak jou san rete pou li ka toujou rete endetektab. Donk tout moun la konprann enpòtans ARV yo. Men doktè, kote moun ka jwenn medikaman sa yo menm? Ebyen, MSPP ak Pwogram Nasyonal Lit Kont Sida, sa nou rele PNLS la, mete medikaman ARV yo disponib gratis ti cheri toupatou nan peyi Dayiti. Ou esplike deja enpòtans medikaman ARV yo, men lòt kesyon ki ka vin nan tèt oditè yo la, èske timoun ka pran medikaman ARV yo san manje? N ap fè tout moun konnen wi! Timoun ka pran medikaman ARV yo menm si yo poko manje anyen. Men kòman paran yo ak sosyete a ka ede timoun ki enfekte ak jèm sida a menm? Ah, sa se yon gwo kesyon. Donk, n ap mande tout paran oswa akonpanyatè timoun ki gen jèm sida a nan san yo pou toujou bay timoun yo medikaman ARV yo chak jou. Pa fè neglijans. pa bay ratman. Toujou respekte randevou timoun yo gen nan sant sante oswa lopital yo. Lè nou fè sa, n ap ede yo vin endetektab pou yo ka byen viv lavi yo lontan an bòn sante. N ap mande tout sosyete a pou ankadre epi ankouraje timoun yo ak tijèn yo pran medikaman yo kòmsadwa. Pèsonn pa dwe estigmatize yo oswa imilye yo nan katye yo, nan lekòl yo, nan legliz yo, oubyen nan klèb jèn yo, paske yo gen dwa pou yo viv nan lapè ak diyite yo, menm jan ak tout lòt timoun. Sonje, timoun yo se lavni sosyete a ak fanmi yo. Donk, timoun, ann pran medikaman ARV nou yo pou n ka viv lontan an bòn sante, pou n ka kale kò nou, ale lekòl, pran plezi nou epi fè bèl chèlbè demwazèl ak jènjan nou san kè sote. Donk se sou nòt pozitiv sa a n ap mete fen a emisyon sa a, nimewo sa a. N ap di mèsi ak tout moun ki t ap swiv nou. Mèsi Doktè Belimer pou patisipasyon w nan emisyon an. N ap kase randevou pou yon lòt nimewo enfòmasyon nou dwe konnen sou ARV. A la pwochèn Doktè Belimer. Mèsi Cossy, mèsi tout moun. Koute sou radyo sa tout enfòmasyon nou dwe konnen sou jèm viris sida ak medikaman antiretwoviral ARV. Enfòmasyon sa yo se Enstiti Panos, MSPP PNLS ansanm ak lòt patnè sante li yo ki pote yo pou nou gras ak finansman PEPFAR ak USAID.